Se vre, Moïse se yon pa serye, se yon woule m debò, se yon abolotcho politik. Sepandan, nou p ap dakò okenn nèg ki vòlè 2 kabrit konnen w pral vòlè, joure yon nèg ki vòlè bèf. Tout vòlè se vòlè. Sa a se laprès ki konstwi yon monstre pami tout lòt yo ki se Moïse. Moman pa l la rive, n ap mande yon kout men nan men laprès pou n dekonstwi l. Sepandan, nou p ap dakò de moun ke pouvwa Ariel la achte silans yo, tankou Timothée Rony yo, ki konn ap batay, tout moun te konnen, wè tout kalite mouvman, gaz moute, moun ap mouri, masak ap fèt, ou pa janm tande yo, paske yo nan direksyon jeneral lapolis, yo ap fè lajan yo, kite ti sa a nan men popilasyon an, nou pa bezwen èd nan sa. Yo bay kout men yon lòt kote, e nou menm sa a n ap kapab fè l. Moïse, Kisa pou l kite a? Pou l pa vin, m tande yo pral gen pou yo pale, pral fè konferans. Yo menm tou, si yo pral di Moïse te gen 23 milyon, fò yo tou di konbyen yo genyen yo menm ki fè yo fè silans, yo pa janm pale. Paske yo ap pran, gwo vòlè pa pral kritike ti vòlè oubyen ti vòlè pa pral kritike gwo vòlè. Lòt bagay se, Avan w ale, kisa w ta vle di nèg Viv Ayiti yo? N ap di nèg Viv Ayiti yo fèmen bouch yo nan sa, kite pèp la dekonstwi Moïse, kite pèp la bay Moïse bwa kale politik yo. Pwen. Lòt bagay se Bab, ki se yon militan politik ke nou tout konnen, ki toujou nan tout kalite batay nan lari a, ke maten an Moïse fè yon atak sou li. Non sèlman Bab se yon pwòch, m ap tou solidarize m a Bab, men tout lòt moun ki te nan pitit Desalin, ke Moïse kwè yo pa ta dwe nan travay. Avan tou, Bab pa nan CAS pandan Rosemila gen CAS. Bab nan CAS byen lontan e se yon dwa l genyen kòm sitwayen pou l travay. Menm jan Moïse gen dwa, kòm li gen ora pou yo pote 23 milyon pou l mete moun nan KEP, pou l mete moun nan ministè an kachèt, bwote pil lajan. Enben, Bab kòm sitwayen, l gen dwa pou l travay, pou l jwenn ti monnen pa l la tou. Donk, pa gen moun ki esklav Moïse, e Moïse pa yon afranchi, se yon esklav domestik. Donk, li pa ka kwè ke l kapab gen esklav a la dispozisyon l pou fè travay pou li. Nou menm nou kwè ke sa se yon mank dega, lòske Moïse konprann ke se de moun ki itilize Bab, moun nan CAS, pou di ke Moïse nan move zafè. Mentnan, nou menm nou kwè sa k ap pase jodi a, li yon satisfaksyon pou nou, paske sa t ap pase sou silans, wi, si mouvman politik Debloke Ayiti le 15 pa t sòti pou kesyone silans labolotcho politik Moïse Jean Charles le koken ne. Nou di, si Okap la fèt, Moïse pa di anyen, se ke pitit deyò, bofrè, bofis, zanmi lwen Desalin yo, yo gen kesyon pou yo reponn. E defèt, le 16, li ta pral reponn, li ta pral voye vant li e l di w ke li p ap fè manifestasyon pou yo pa sanksyone l. Se ke nou menm nou felisite, paske lè l nan manifestasyon popilasyon an, se divèsyon l vin fè, se afè pa l li vin regle. Donk kounye a, nou byen kontan ke l p ap ladann ankò. Men ce que Moïse a oublié, se te premye sanksyone dèzetazini Damerik, se yon depòte. Wi, yo te voye w vini. Donk kounye a ou pa ka di ou pè sanksyon. Mentnan nou vin konn nou kwè ke Moïse dwe di tèt li, blòf la, li gen limit li, e li rive nan dènye limit li. Donk nou menm nou panse ke laprès la dwe bay yon kout men pou nou kouri dèyè monstre politik sa yo, moun k ap kraze peyi a. Ekoute, Moïse, pandan n ap pale la a, sa se yon primè m ap ba nou, pèmèt mwen pa site non, Moïse deja genyen on moun, on fanm ki soti Okay, ki pou l voye nan CEP pou Ariel mete pou li. Moïse gentan gen on moun pou yo mete la a pou li kòm minis. E Moïse gon Land Cruiser la, e Bank Santral mete a la dispozisyon l, e Moïse, m pa konn nan ki domèn, men l se konsiltan nan Bank Santral. Sa vle di ke sa n ap viv la yo, yo grav, se jan de moun sa yo ke nou menm nou kwè ke bra kale politik la dwe rapidman, m kapab di lanse de manyè ofisyèl pou yo. Pandan y ap kouri dèyè gang ame, y ap tiye gang yo, se trè byen, paske gang yo se kriminèl, se teworis, y ap tiye moun. Men kounye a, de moun ki mete zam nan men ti mesye sa yo ki vin ap teworize popilasyon an, fòk gen yon dispozisyon ke pèp la dwe pran pou yo tou. Nou menm se la nou ye. Bra kale a, ou pa kapab jodi a, ou vini, ou fè kòb tout fason, w ap mache ramase lajan nan tout bwat leta, moun nan ap vòlè nan diplomasi an, l ap vòlè nan leta, alòske pa gen anyen k ap rive l. Ebyen, si jistis la pa ka bay yon kout men, popilasyon an ap dwe fè sa pou l fè a pou nou kapab konbat sa k gen la. Nou wè gen anpil moun nan Pitit Desalin, espesyalman nan MIP, ki kòmanse demisyone nan pati Moïse Jean Charles la. Kòman w wè demach sa w menm? Ebyen, trè byen, yo tande kri mouvman politik Debloke Ayiti e alye. E Pitit Desalin nan, lefè ke Moïse se nimewo 1 e Moïse pa bon, ebyen, nou mande pou yo kraze bagay sa a e n ap fè l gradyèlman. Se youn aprè lòt pou yo demisyone e ap rive yon kote pou yo demisyone an blòk pou bagay sa pa egziste ankò. Mesye, se grav. Lòske Moïse Jean Charles ki soti nan yon ti kwen, se pa diskriminasyon, Milo. Moïse pa menm anyen ditou, Moïse panse l ka jwe a entèlijans tout moun, pase moun nan betiz, e Moïse tripotay anpil, se yon nèg ki rèsèlè, ou kapab fè sa ou di, dayè ou di ne an avril menm jan avè m, nou pa ka bay manti, nou se de moun de karaktè. Pa gen anyen non, sou Seyan l fè tripotay sou Seyan, kounye a la ou tande ou di w sou Gédéon l te fè l, se nèg ki fè jwèt espyon. Donk nou panse ke Moïse se t ap yon bagay ki grav si kòmsi moun ta eseye mete Moïse au plus haut niveau de l'État kòm prezidan, e dayè de fèt sa p ap janm rive, tout moun wè e absè a pete, l pete, l pete nèt, pa gen konstriksyon pou Moïse. Poukisa w ankouraje pou moun yo kontinye demisyone alòske yo te ka sanksyone Moïse nan pati a, retire l nan pati a, toutomwens pou yon lòt moun ta pran lidèchip pati a? Ekoute, ou wè pati politik isi pa gen demokrasi ladan yo. Moun ou tande ki kowòdonatè a e li k tout bagay. E dayè, ou kapab pran kèk pati tankou OPL ki petèt nou yon ti bagay ki plizoumwen. Men pou Moïse, se li menm ki chèf, e li k wa dè wa ladan l. Èske w konprann? Sa vle di pa gen okenn desizyon non manm pati yo pral ka pran. Gade, se yon bagay, e tou gen bagay ki pral fèt. Gon seri de pati ki te resevwa lajan, hein, pou te finansman de pati politik. Avan eleksyon an, gen de ankèt, wi, k ap ouvè sou sa. Fò nèg yo bay eksplikasyon sou lajan sa yo, kòman yo te itilize yo, wi. Nou menm nou panse ke pa gen reparasyon. Paske kisa w pral ka fè a Moïse? Ou pa ka fè anyen avè l. Se yon tip ki gate, se konsa li ye, se konsa l opere. Dayè, ekoute, li sot nan Lavalas. E Lavalas la, se konsa yo opere. Jodi a ou ka poze kesyon tou. Kote ansyen senatè, depite Lavalas yo? Kote Printemps Bélizaire? Kote Roger Milien? Kote Manès Louis? Kote lòt eleman Sinal Bertrand? Tout nan pouvwa a. Y ap naje, men yo mete militan yo nan lari a ap goumen, militan AAA pa bla militan Pitit Desalin, militan Lavalas pa bla militan PHTK, alòske yo menm osomè, yo antann yo. Nou menm se sa, nou mande laprès yon kout men pou nou dekonstwi l. Twòp ipokrizi nan politik la, fòk nou fè politik la yon lòt jan, e nou di Moïse, monchè, l mèt chèche yon lòt travay li fè, manje sa l te fè, paske misye se yon koken, e misye blo yon pakèt moun. Misye mank yon pakèt moun dega, gen yon pakèt moun ki kwè nan misye. Nou pa ka kòmsi gen dout sou sa. Depi misye yon kote, popilasyon anvayi. Men yo pa janm konnen si se yon moun k ap itilize yo. E n ap prepare nou. Gen de bagay m panse ki pral pran, gen yon petisyon nou pral mete sou pye la a. E gen yon seri de moun ki patisipe nan kraze peyi a. M kapab di nan vyolans. Òganize manifestasyon vyolant, moun mouri, moun andikape, moun vwayaje, moun pèdi biznis yo. Jodi a, si w pa gen Best Western la a, André Michel avèk Moïse Jean Charles konte wi. Se yo menm 2 wa ki konn ap lanse gwo mouvman, kraze brize, boule bagay moun, moun pèdi machin, moun pèdi moto, moun pèdi pye, moun pèdi je, moun pèdi pitit yo, yo asasinen moun. Nou genyen 2 petisyon nou pral siyen, nou p ap fè l a tit endividyèl, men gen 2 sektè ki pral siyen pou nou pote plent pou Moïse Jean Charles ak André Michel. Paske nèg sa yo fè peyi a twòp mal. Jodi a si gen plis chomaj nan peyi a, yo responsab. Paske lè w gen yon gwo otèl tankou Best Western nan Petyonvil ki pa la. E koute an 2019, se manifestasyon vyolant yo wi ki lakoz li pa la jodi a. Men m panse ke fòk genyen 2 mezi ki pran apati de sa yo. Kòman debloke Ayiti?